Atann. Nou di bonjou avèk tout moun ki k ap swiv nou sou chanèl sa ki se Evanjelis Audlin Pierre Louis. Alò nou kreye chanèl sa pou nou kontinye preche e levanjil, pou levanjil ka ale pi lwen. Alò se pa yon foli e pou moun ka wè, men se paske nou gon foli pou levanjil la ale pi lwen. Nou kreye chanèl sa pou nou anonse avèk chak zanmi, frè nou, sè nou k ap swiv nou sou rezo a, pou nou di w abòne, pataje chanèl sa pou levanjil la ka al pi lwen. Nou se youn nan jèn Bondye li dan le ministè, nou konsakre dan le ministè pou nou preche la bòn nouvèl. Alò kote w wè nou an, kote w swiv nou an, e silvouplè zanmi m frè nou yo, abòne e pataje chanèl sa pou nou e pou levanjil Jezi Kris la al pi lwen. Paske n ap viv nan dènye tan, nou oblije kontinye mare senti nou pou nou anonse levanjil la. Menm si tout sa k ap pase sou latè yo, sa pa enpeche nou preche levanjil. Menm si w tande nan peyi, nasyon ayisyèn nan, pa gen sekirite, pa gen prezidan, men sa pa enpeche nou menm kretyen, nou vijilan pou nou kontinye pale de Jezi. Frè nou, sè nou, nou avèti w, nou motive w sou sa. E pataje videyo yo, e abòne pou nou, e pou levanjil sa a n ap ansenye, levanjil sa a n ap anonse a, ka al pi lwen. Nou te di w deja, se pa yon foli pou moun ka wè nou sou rezo, men se yon foli nou gen pou levanjil Jezi Kris la kontinye ale pi lwen pou kaptif yo jwenn libète, pou prizonye yo kite prizon, pou avèg yo wè, pou bèbè yo pale, pou soudè yo tande. Mèsi, que le Seigneur vous bénisse abondamment. E se frè w, Evanjelis Audlin Pierre Louis. Yes, yes.